an, nou vin deside, paske Money G pa t vle studio a, tout plan l fè, plan yo pa acheve, eben n ap fè l nan studio a paske m tou ekipe, m gen tout bagay, n ap fè l la a. Jiskaprezan, okenn platfòm poko konfime. Sèl platfòm ki garanti, kòm mwen menm k ap fè pwodiksyon, m ap pase l sou platfòm pa m, ki se Konpa Events. Kounye a, Money G mande m èske m pa ka pale a mesye yo pou l ka pase sou paj yo san ke l pa peye. M di non, antant ke m genyen depi m pase l, fòk gon echanj ki fèt, fòk ou vin a kòb la. Rezon ki fè m te ensiste pou l vin a kòb la, se paske si ou ta pral Miami brikol pou al lwe penthouse, ou gen bidjè. Si ou gen bidjè, fòk ou peye. Ebyen m te vin kanpe king pou gen kòb ki bay pou platfòm yo jwenn kòb pa yo a. Paske Money G pa ka jwenn kontak pou yo ba li l gratis, ebyen mwen m di fò l peye pou li. E di ke sa, nwa sou blan, Money G konnen, Money G, nou pa t gon deal pwomosyon mizik. Nou te gon deal pou n fè on live stream pou Money G pou videyo a k ap soti a. Se te deal sa l te ye. Nou potko nan faz pwomosyonèl menm. Menm, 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 menm. M vle nou konprann sa trè byen. Ebyen, finalman jou a rive. Lè jou a rive, nou se sipoze fè live la nan studio a la. Paske Money G pa t jwenn kote pou l fè l. Ebyen, nan pale, pale, pale pou konfime platfòm yo, Money G pa gen kòb a dispozisyon pou l peye platfòm yo pou live la pase. Mwen menm, Blonde di Money G nou nan telefòn nan, so, n ap deside kisa k pral fèt. Ebyen, nan deside kisa k pral fèt, mwen di Money G, sonje w poko konfime avè ni Carel, ni Guy, ni Haiti Biographie pou live la pase. Money G di li pa gen kòb. Lè Money G di li pa gen kòb, Blondy ki nan pwojè a, ki se yon moun ke m travay anpil avè l, Blondy pran reskonsablite li menm pou l peye Carel nan pòch li. Blondy pran responsablite pou l peye Carel nan pòch li, ebyen mwen di Blondy, voye kòb la ban mwen, mwen menm m ap peye Carel paske se konsa l fè, m pran responsablite a pou mwen. Blondy di pat gen kòb pou l bay ankò. Kounya la, Blondy di peye Carel sèlman, Blondy pa gen kòb pou Guy Wewe, pa gen kòb pou Haiti Biographie. E lòt platfòm yo, gen anpil lòt platfòm ki t ap ploge ki pa mande sa. Jou pou live la fèt la, m desann Miami. Nou te sipoze fè l nan studio a la. Mandy di m li gen yon zanmi ki gen yon bèl kay Miami, n ap fè l nan kay la. M di pa gen pwoblèm. Pran tout ekipman, pran tout bagay, m desann nan kay la pou n fè live la. Lè n rive, kòm Mandy t ap pale anpil, m toujou renmen fè rezèv pou atis nou yo paske gen yon jan mwen menm mwen konprann biznis lan. E lè m rive Mandy di pat bon, lè m rive pou m set up, m rive nan kay la, m chwazi lokasyon, m ap fè preparasyon pou m kapab reyalize live la pou Mandy G. Mandy G te la, lè n rive, videyo a poko fini, gen pwoblèm ak videyo a, y ap eseye ajiste pou yo wè sa y ap fè. Ebyen mwen m di pandan se tan sa, bon m set up, bon m fè preparasyon pa m, pou m kapab fè live la. Epi m rive, mwen set up pou live la fèt. Mandy te gen 500 dola l te rete pou l ban mwen. Mandy di parèt, apre yon ti tan, li ban m 500 dola m met nan pòch mwen, epi nou kòmanse pou n fè pwodiksyon live la. Mwen menm, mwen chwazi pase live la sou Guy, paske m gen bon relasyon ak Guy, nou fè echanj tout tan. Mwen pase l sou Haiti Biographie, m pase l sou anpil lòt paj. San ke pa t gen kòb ki te la pou moun sa yo. Rezon ki fè m di sa klè, se paske pou nou pa panse Guy te gen kòb nan men l epi li kritike mizik la. Se sa m pa vle pou n fè paske mwen menm pa koutwazi mwen pase live la sou paj Guy Wewe, sou paj Haiti Biographie. Men Carel te gen kòb ki te dispoze pou Carel. Mwen fè sa paske m gen bon relasyon a moun sa yo. Men se pat Money G ki te gen kòb a dispozisyon pou peye platfòm sa yo.